Mwen menm, Maria, m p ap soti Ayiti pou m vin bay piyay isi Etazini. Mwen menm, tout moun konnen byen kiyès ki Maria. M kwaze yon nèg anba yon live ou pa ret avè m, yon bèl fanm mwen ye, ok. M pa gen okenn defo. Sa ka rive, m rankontre moun anba live lan, m feel li. Men, pa gen okenn rezon ki ka fè ke mwen menm, Maria, m pèdi karaktè. Pa gen okenn rezon ki ka fè sa. M ap eseye swiv mesye a, wè, m ba li 5 minit pou l pa vini, m ap moute sou Twitter a la, m ap moute sou TikTok la, m ap moute sou Facebook, m ap moute sou tout akawont yo nèt, m pral chache yon moun. M pa nan bagay sa, m se yon bèl fi. Oh oh, ki derespektan sa? Mwen menm Maria, m pa kwè mwen ki ka nan yon bagay konsa. Poukisa m oblije ap pran swen yon moun pou l renmen m pandan ke mwen menm m bezwen yon moun ki pou renmen m tout bon? Men, m pa oblije fòse yon moun renmen m. M ap swiv a kilè mesye a rantre la. Chak swa, ou sòti antre byen ta. Mwen menm menm, m pa moun. Oh oh. Oh, li fè 2 zè di maten, mesye a poko janm antre. Enben, mesye sa genlè gen lòt fanm? M pa konprann. M fèk a nèg lan, menm koze l pa koze avè m sou TikTok m rankontre avè l pou l gentan ap aji konsa. Antouka, si la pa la, m gentan konn sa m ap fè wi. M p ap ka ret avè l non. M ap oblije lage pye m. Bagay sa twò di. Sitou lè w renmen moun nan, se sou entènèt ou rankontre avè l, li toujou gen kèk bagay l ap fè. Kòm tout moun pa gen menm kè, men li te ka tolere m. Ou pa menm konn koze, m deside renmen avè w anba yon live TikTok, kounye a e konsa w ap fè bagay yo. M ap eseye swiv, aprè sa m ap lage pye m. E anba live m te kwaze w. Ey, limena, ban m di w, apa ou vini ak tout chans ou isi a? Ey, mwen menm ki la byen lontan, m pa jwenn nèg, ou menm ou fenk vini, ou gentan fè live, w ap monte sou TikTok. Bon, depi kilè w te konn TikTok? Antouka, nou pa di sa pou fache non, men m bezwen pase kèlke jou lakay ou. Jis, ou ka fè m zanmi a mari w. M panse ke si m zanmi a mari w, l ap ankò bon. Epi m ap ede w fè kèk ti travay nan kay lan tou. Gad kòman l bèl. Konbyen kòb nèg la ba ou? Nan ki travay li ye? Konbyen kòb li touche pa mwa? Hein, ou ka ban m nimewo telefòn li? Jis si ou zanmi m, fò mari w zanmi m tou. M panse ke l ap enpòtan m al fè kèlke jou avè w. Nan semèn yo, m pral eseye aranje m la, m al fè kèlke jou avè w. E m panse ke chak fwa w sòti, m ka pran swen mari w pou ou. Mwen ka fè kèk travay nan kay lan. E anplis, mwen ka fè ti manje pou li. Bèta, ban m di w, ou pran m pou egare? Se vre nou zanmi lontan, Bèta. Men pa panse ke ou ka pase ti bè bò bouch mwen pou fè m dous avèk siwo myèl pandan w ap met bè. Bèta, sa w panse de mari moun? Ou panse tout tan m te pase Ayiti yo se te nan mizè m te tonbe oubyen nan mizè m te ye? M pa t janm pòv, m pa t janm malerèz, oke? E anplis, m te konn ap fè live TikTok, m te konn ap chèche nèg. Sa m te jwenn pa nan sans mwen. Men kounye a m kontre avèk Alan, mwen menm, jounen jodi a m gen Alan nan vi m, oke? Ou menm, w ap chwazi ale anba yon lòt live, oubyen m pa konn ki fason w pral fè pou gen nèg ou. M pa gen pwoblèm non pou vin rann mwen sèvis lakay mwen, men kounye a, li enposib. M panse ke Alan renmen fanm anpil tou. Li p ap janm posib pou m ta mete w anfas Alan. E lakay mwen, ou ka vin lakay mwen. W ap rete deyò lakou a, n ap pale. Men jamè antre nan chanm lakay mwen, m gen mari. Oh, Rose, sa w fè la pitit? Hey, ban m nouvèl malerèz la non, malerèz ki te anba live nou an. Hey, pitit, apa demwazèl la twò renmen avèk mesye a vre? Hey, hey! Apa kounye a moun entènèt sa yo, mezanmi se yon grav moun yo ye, moun yo twò ap chèche vrèman? M sezi wi. Bon. Antouka, mwen menm, e pa dat de bezwen nèg anba yon live m pa jwenn. Ti manzè gen chans wi. Ou fenk sot andeyò? Hey! Ou fenk sot andeyò Rose? Hein? Ou menm ki ta jwenn chans sa a? Limena Pòtoprens? Hum! Mezanmi pitit, fanm nan poko menm sot Ayiti l antre New York non. Li gentan konn bagay ki rele TikTok, l antre anba live. Hum! Sa w tande a la, talè nèg la pral byen pran swen l. E wè la wè sa. Mwen menm wi, hey! Jan m wè nèg sa, m ka kite nèg sa pou fanm sa? E ou menm, sa w deside? E sa m konnen Limena, ou menm wi, hey hey! Bon, ou dwa m di sa. Pale m de mesye a, li gen anpil lajan? Ki bò l ap travay? E depi kilè l antre isi Etazini? Bon, m konn wè anpil live vrèman sou TikTok, men m panse relasyon yo konn pa vrèman natirèl, ou konprann? Men, jan m wè moun sa yo ye la, hey! Yè swa m kontre avèk mesye sa a 2 zè di maten wi. Bon, mwen menm m pa bezwen di w kote m te ye, ou konnen pou lari a m ye, ou bon konnen chèche m ap chèche. Mesye a tèlman ban m pawòl, bon, m pa wè sa pou m te di w. Li pran nimewo telefòn mwen, li poko rele m non, men depi l rele m pitit, m ap mete w sou kou. Moun sa yo tèlman gen kòb pa bò isit. Bon, m etone wè mesye sa a tèlman gen kòb pou l ap koze a fanm sou entènèt, sa w wè, l ap koze a fanm anba live, e l pran fanm nan vre. Mwen menm, m ap fè kou manke tou non. Ant mwen menm avè w, n ap wè kiyès k ap pran devan. Alan, m konnen w renmen m Alan, men, ou antre two ta, oke, ou antre two ta. Alan, m gen anpil gason ki ap koze avè m. E si m ta montre w telefòn mwen, w ap wè reyalite a. M jis parèt sou yo. Si m ta montre w mesaj ki monte sou Messenger m, ki monte sou tout akawont mwen yo, w ap di waw, èske se Maria pa m lan sa? Alan, m jis renmen moun ki fè moun konfyans. M jis bezwen yon kredi nan ou. Yon moun tou ki pou gen tan pou mwen pou m gen tan pou li. Yon moun, a chak fwa ke m santi m sèl, ki pou montre m ke fòs li nan mwen. Alan, m renmen w anpil. I love you too, Alan. Ou sot di m anpil bagay. Men Alan, evite mache nan nwit. E sitou, m poko fin abitye avè w. M pa konn si se pa lòt madanm ou genyen, Alan. Men Alan, tanpri, si w renmen m tout bon, evite mache two ta. Sòti avè m.